Salut la team, comment allez-vous? J'espère que vous allez bien. Sa fè m vrèman plezi pou m kapab rejwenn nou ankò atravè videyo sila. Nan jou pase yo, mwen te vle prepare yon mask à base d'argile noire. E sa te vrèman atire atansyon m pou m te wè menm gen moun nan antouraj mwen ki t ap mande m pou ki rezon se argile noire la mwen chwazi, pou ki rezon se li mwen chwazi nan moman sa alò, ki byenfè li, etc. Donk sa te vrèman atire atansyon m pou m te kapab pote pou ou ti videyo sila. Rete la n ap tounen tousuit. Premye bagay ou dwe konnen se ke gen anpil tip darjil. Gen anpil. Men nan argile ki pi koni yo nou jwenn 6. Argile blanche, argile verte, argile jaune, argile rouge, argile rose et argile noire. Dezyèm bagay ou dwe konnen, argile yo, lè ke ou aplike l sou po ou, youn nan pi gwo byenfè ke li fè se pirifikasyon. Se pirifye li pirifye po a. Se tankou yon sòt de lavaj an pwofondè. Donk, li antre, li penetre nan po pou li kapab retire tout enpirte oubyen eksè de sebòm oubyen pwoblèm akne, etc. Twazyèm bagay ou bezwen konnen, se konnen ki tip de po ou genyen oubyen tou ki pwoblèm, ki difikilte po ou genyen nan moman sa. Pou kapab pote solisyon avè l, ok. Donk, ou pa ka annik rete konsa ou chwazi fè yon mask epi ou pran nenpòt argile ou mete sou vizaj ou san ke ou pa konnen argile la kisa l ap pote, epi ou menm tou ki tip de po ou genyen. Ki prekosyon ou dwe pran? Premyèman, pa enjere l, bwè l, vale l, etc. Dezyèmman, tankou anpil lòt pwodui, li pa rekòmande pou kite l tonbe nan zye w, e pa kite l fè twòp tan sou po w. Nou gen argile blanche lan, se argile ki pi dou, se sa k fè yo rekòmande li pou moun ki gen po sansib. E kisa l fè? Li rejenere po w, epi li se yon anti vyeyisman. Ok, li pote souplès pou po a. Donk, si w se yon moun ki vle netwaye po w an pwofondè, ou vle retire tout enpirte ki nan po w, men po w sansib, donk chwazi argile blanche. Nou genyen argile verte ki gen anpil mineral ladan, li se yon sikatrizan, epi tou li fè efè anti-enflamatwa. Donk, si w gen po w ki chaje enpirte epi w se yon moun po gra, youn nan meyè argile ou kapab chwazi pou retire tout enpirte sa yo epi pou konbat avèk akne ou kapab gen nan vizaj ou, se argile verte. Nou genyen argile jaune ki gen anpil manyesyòm avèk fè ladan. Li menm li pote oksijèn pou po a. Moun po gra ka itilize l tou, men si w se yon moun ki gen po sèch epi ou remake po w non sèlman li sèch, li gen bouton, li pa gen vi, donk chwazi argile jaune ki pou remete vi sou po w anouvo. Nou genyen argile rouge ke yo itilize anpil pou cheve, pou po tèt, paske li rezoud pwoblèm de sikilasyon. Men li vrèman bon pou po tou, paske li se yon argile ki fè w jwenn ekla vizaj ou anouvo. Tankou m pa konn si w konn tande lè moun yo di, ah, m santi vizaj mwen blèm, vizaj ou pèdi ekla l, li pèdi liminozite l. Donk, si w vle rejwenn ekla vizaj ou ankò, ou vle vizaj la retounen menm jan l te ye a, chwazi argile rouge. Nou genyen argile noire, se yon argile moun po sansib yo itilize tou. Men, pi gwo karakteristik li genyen, se le fèt ke li se yon argile ki apeze doulè, epi li vrèman bon tou pou iritasyon. Donk, si ou te gen yon pwodui kèlkonk oubyen solèy oubyen kèlkeswa ki te irite vizaj ou, ki te irite po ou, epi ou vizaj la pa nòmal, ou vle apeze doulè tou, chwazi argile noire. Nou genyen argile rose la, se yon argile ki se yon melanj ant argile blanche la avèk argile wouj la. Donk, kounye a, si w se yon moun, non sèlman po w sansib, epi tou li dezidrate, li pèdi liminozite l, chwazi argile rose la, paske se li menm k ap pi bon pou ou nan ka pa w la. Moun mwen konnen ki pral di kòman ou kapab prepare mask la. Se youn nan mask ki prepare pi fasil. Si w vle konplike l, sa se ou menm ki p ap yon pwoblèm. Men, li byen fasil a prepare. W ap sèlman gen bezwen anviwon 2 kiyè ajil la. Mwen gen ajil nwa. m ap ajoute yon ti dlo mineral, epi m pral melanje l. Sèl bagay pou toujou raple w, mete ajil la nan yon bòl ki pa aliminyòm, ni tou pa brase l avèk kiyè aliminyòm. Ok, lè ou fin byen melanje l, ou fin byen brase l, sèl sa ou pral fè kounye a se aplike li nan vizaj ou. Ok, sa se fason mwen aplike li. Mwen aplike li ansanm avèk sa paske li pi fasil pou mwen. Ok, w ap sèlman gen pou aplike l. Apre sa, w ap genyen pou ou kite li seche anviwon 10 minit. Paske se ajil, ou pa oblije kite l pou pil tan, ok? 10 minit, 10, 15 minit maksimòm. Men 10 minit, li deja bon, ok? Sonje tou lè m di seche a, se pa seche konplètman, ok? Pou l pa seche po. E apre, ou rense l avèk yon ti dlo tyèd. Mwen si e sèten ke w te renmen videyo a. Pa bliye abòne, pataje, epi tou aktive ti klòch la. Se nan konsa w ap kapab jwenn notifikasyon chak fwa ke nou pote yon ti videyo pou ou.